Bon, kòmè Jàn, e Mile isi? Ah, monchè, sa se yon tèt chaje. Mile isi a, mwen m pa janm wè l menm. Li la, l pa la. E ki kote l ye? Mwen m pa konnen non. Enben, kòmè Jàn, nou p ap ka rete non, enben, n a rankont, tande. Ok, dakò, pa gen pwoblèm, frè pa m. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Kèt mesye. Bon e kwè e la Mileysi di pou m tann li menn. Sa l fè m la menn? M ap pledi rele l menn. 45 apèl ou ba yon moun. Li la menn. Kèt depi w gen telefòn. Ah monchè. E sa m fè la? E se la l te di m menn. Kèt bon m wè sa m fè. Bon m fè tèt mwen panse se mwen menm. Nan pakou sa w pa ka fè kou erè. Enben. Bon m deplase pou m wè pase. Sa pa youn nan nèg ki te tire sòlda yo. Jodi a m ap tou fin ak misye. Ep, kanpe la! Kanpe la. Ok, baz, ki kaka sa menn? Misye ap sou wout mwen menn. Sa pa youn nan nou. M pa di nou m t ap jwenn nou. Ah, sa, M pa di nou m t ap jwenn nou. Desann pou ba sou mwen. Desann pou. Kanpe la. Ey, sa w vle fè menm? Mouri konsa, nou rebèl. Ayayay, w ap jwe menn. Sa sa ye? Sa, desann. Kanpe la. Pa fè erè la. Jodi a se jou pou al nan peyi 100 jou. Ou pral konn jòj. Ou ka panse konnen se jwe m ap. Ep, kanpe la! Pa fè rèd. M pa di w m t ap lage m, lage m. Jodi a se jou pou al nan peyi 100 chapo. Gade, Milesi! Ey! Wè? Sa l fè m la mesye? Mwen pa janm fè kou rate mesye. Bon jodi a se dènye jou pou misye mouri pou sa l fè m la. Shit man! Sa pa m, sa pa m, nan mawon m ye la, nan mawon m ye la. Sa w gen la? Fè pa m, silvouplè. Kanpe la, kanpe la. Fè pa m, fè pa m, fè pa m. Nan mawon m ye, nan mawon m ye. Fè pa m, fè pa m, fè pa m, silvouplè. Kisa? Fè pa m, fè pa m, fè pa m. Gad kabann nèg la ou byen poze w nan mawon. Chache la, pa ban m chache, fè pa m, fè pa m, fè pa m. Kiyès papa w? De ki papa w ap pale? On nèg yo rele Tibazòl. Fè pa m, silvouplè. Ou pran pawòl la wi. Kiyès? Tibazòl. Fè pa m, fè pa m, silvouplè. M fè tèt mwen panse m wè Ti Brazòy. Kèt mesye. Ou kwè pa Ti Brazòy? E vòlò k rele Jantiyòm te touye a ougan. Vòlò? E non, kanpe. Pa ban m mouri mesye. Dat papa w mouri frè. Papa m ki mouri a wi. Men papa w mouri tou, mouri tou sa w ap fè a. Degaje w. Kanpe, kanpe, e pa kriye pou kriye, met gason sou ou kanpe, sa w deside fè? Papa w, ou pran nouvèl la, papa w mouri, e gason, e met gason sou ou, sa w deside fè? W ap met tèt avè m la? Met gason sou ou, leve kanpe monchè, sa w gen, papa w mouri, sa w deside fè? Papa m mouri vre mesye. Ha? Di m kiyès ki touye papa m ayè? Men si m pa di w li deja men. Di m kiyès ki touye papa m ayè? Gade, gade misye mesye. Papa w mouri, si w ap mouri, mouri tou, si w ap mouri. Ok, kondisyon m ap pase avè w, papa w mouri, touye w tou sa k genyen. Non pito, mennen m kot nèg ki touye papa m nan pito. Ebyen degaje w, premye gagè sa n ale papa. Se radòt, w ap di misye. Sa se sa ki mete misye la, e pa kou w ap. E kounya, e kounya m santi m gen anfas. E kounya Jantiyòm gen anfas. Lè w wè m kwaze avèk gwo pastè sa yo, gwo lestomak sa yo, e kounya m santi m gen anfas. M te gen anfas mwen Ti Mileysi, Ti Jàn, vye moun sa yo lè w wè m kwaze avè yo, e sapat m fè yo tounen. M se nèg ki pase gwo karyè deja wi. M kwaze avè atougang, m kwaze avè atougang, m krake, m krake krap! Kounya m santi m gen anfas. M wè Ilojàn, Ilojàn gen kòb sòl mwen nan men l, m wè l ap pran plezi avè l, e kwè, e kwè, e kwè e pa nan mouda l m pran l la. M ap file manchèt mwen la nan mouda kòmè Jàn prale la pou m pran kòb sòl li, pou yo mèt mwen kòb sòl. Mwen, e kwè, e kwè yo kwè jan ti nonm sa dwe. A vle di touche m pa touche kòb sòl la nan men l la. Li ka panse bliye m bliye. Kòmè Jàn, jodi a la. Oh! Ti Blak! Gras a mizèkòd. Ayibobo! Ou sou pwen wi! Jodi a m manke touye youn nan lòt moun. M p ap tande w, m p ap tande w. Jodi a la, e nan mouda kòmè Jàn prale la, pou l peye m kòb sòl la la, m p ap tande w menm. M p ap tande w menm. Ti Blak, m pa di w pa fè efò, m pa di w pa fè efò, men mwen menm kòb sòl pa m nan ki deyò a tou, fò m ka egzekite. Kòb sòl m gen nan men kòmè Jàn la, e li m pral dèyè la. Ti Blak, Ti Blak lage m! Tonnè! Ti Blak, m fout di w lage m! M fout di w lage m! Fout di w lage m! Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? A mouda m w ap pale la. Mwen menm depi lajan m deyò, fò m ka jwenn, fò m ka jwenn lajan m, fò m ka touche lajan m. A mouda m ap pale? Monchè Ti Blak. Ki plan, ki, ok, di m, di m ki plan ou wè nou ka kreye. Di m ki plan ou wè nou ka kreye. Pase mwen menm, sèl plan m gen nan tèt mwen la, se annik jwenn kòmè Jàn, koupe tèt li, epi m pèdi kòb sòl la. Non, bagay yo pa bon konsa. Nou gen sistèm de fè l. Donk, voye m al dèyè kòb la. Ou toujou ap gate misyon moun. Ou toujou ap gate misyon moun. Gade la, gade la, pi anmezi, batay la se plis l ap plis nan men nou la. Ou menm w ap mache le ou le wa tout jounen, m pa konn kisa w ap regle. Gade la, m sot kwaze avèk yon pastè, gwo lestomak, gwo nèg. M ap gade misye konsa, ou wè gras ap tonbe nan lestomak misye. Fòk nou detache nou. E pa sa n ap kòmande a? E pa vre monchè. Vire tounen se, vire tounen se nouvo moun k ap antre nan zòn nan. E nou menm nou la, nou pa sou regle anyen la. Kite m al dèyè kòb la non. Depi m pa jwenn li m ap. Ou pral dèyè kòb la? Ou pral dèyè kòb la nan men kòmè Jàn? A men pa gen pwoblèm Ti Blak, m lage misyon sa nan men w. Mwen menm, ou mèt pran lari a, mwen menm m ap pran lari a tou. Nou pa gen pwoblèm. M fè w konfyans wi. Epi bay. Ret la, kanpe. Misyon nouvo. Ou tou bon wi frè m. Tande, sa bon bèf menn. Delage bèf la. Non monchè m pa ka lage bèf la, m pa konn bèf la. Wè? Ah manman ap tiye w vre. Delage bèf la. Non, non, ou wè vini, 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 ou wè kite, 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 kite. Ah, sa bon vre mesye pou nan misyon la m pa gen anyen serye nan menm non, pa gen lajan menm. Ann ale, ann ale ba. Nèg ki touye papa w la, nèg ki touye papa w la, vòlè sa, malfektè sa, li ret nan kay sa. Swiv byen, gade byen, ou wè kay ki nan mitan sa la, ou wè de kay, kay ki nan mitan, bon men gon drapo, m pa konn si se yon lekòl li gen la. Kòm bagay, m pa konn. Gon kay ki nan mitan an, m ap voye w ladan l. Ale nan kay sa, sa w jwenn, w ap vin di m. Epi baz, bat pou pa fè kou rate. Leve, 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 leve kanpe non. Leve. Non, avan w ale, souye soulye manman. Souye soulye m. Fò fouk souye soulye a avan m fouk frape ti bagay la, bagay la non, non. Ale, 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 zèl. Fè zèl, ale rapid. An nou fòm bagay. An nou fòm, m rayi mache pou granmèsi. Kanmenm m ap tounen nan bò. M pa sou pyè non jodi. Kote m pral fè? Sa pa li. Ou wè m pa sou pyè zam mwen anndan. Eh madam kanpe la. Jodi a m pa vin sou pyè non. Lakay ou m soti, m sot dèyè yon kòb nan men. M di w sa klè m pa sou pyè. Kòb sòl ou te m pa jodi a. Men ou pa nan sòl nan men m. M pa bezwen konnen non mwen menm. Se mwen menm se jantiyòm ki nan sòl mwen. Sa m vin fè la, si m pa fè l la m p ap manje non mwen menm. Ah ben sa mwen m pa konn anyen de ou non mwen paske mwen se jantiyòm m dwe w kòb sòl m pa dwe w kòb sòl. M di w sa m pa sou dyèl. Ou pa t nan sòl nan men m. W ap ban m kòb la oubyen w p ap bay li? Non m pa gen kòb pou m ba ou se jantiyòm m gen w kòb pou m ba li. Jantiyòm ap vin pran nan men m. Anben ok ale. Mwen an vakans. Pa gen pwoblèm. si advèsè m ou ye vre. E kounya m wè si advèsè m ou ye vre. Gade la, di ke n ap preche moun levanjil, men kote m kanpe la w pase sou mwen menm salye w pa salye m. M ap veye w jou w kanpe m sou wout mwen w ap rèste avè m, m ap fout w on sèl kout manchèt. E nou sa wi. E nou sa k ap di Jantiyòm move moun nan wi. E nou sa wi. Kounya la mwen menm m a swiv nou. M a swiv nou. E pou te mache avè nèg gwo lestomak la pou m te fè nou fon sèl la. Ou gen chans. Ou gen chans m pa gentan rache w la. M ap veye kou m ap pase w ap rèste avè m pou wè sa m ap fè w. Ou wè. E ti nèg konpè Liknè a wi. Ti nèg konpè Liknè a k fè m pa gentan fout rache nèg la manje. M pa fout konn kote ti nonm sa t ap soti la yo. E jan misye tripotay, si m te fout misye yon kout manchèt la, li ta pral di se mwen k bay lòt la kout manchèt la. Ou wè, li retounen se kou m ap rate. Se kou m ap rate. M pa fè wout sa a non. E wout sa pou m fè wi. Paske lè w chaje advèsè, lè w chaje advèsè, ou pa konn ki kote yo ka tann yon pyèj pou ou. Sa k pase? E la m te di mesye pou yo tann mwen wi. Apa yo pa vin chache m? Yo kòmanse pa obeyi avèk pawòl mwen. E se la m ap tann yo wi, paske m p ap rive pou kò m. Barak jantiyòm sa a, li chanje koulè lè l vle, m ka kwaze avè l nan wout la. E m pa vle jwenn avè l. Fò m gen sekirite ansanm avè l. M ap tann mesye yo la. Bon, an jwèt kou sa m fè yon erè wi men. Talè a m fin fè misye pran bèf la mesye, m fè misye lage bèf la. Bon si m konnen m pran bèf la wi menn. Gade kounya menm yon dlo m pa ka bwè menn a bèf la la menn solisyon nou tout solisyon rezoud menn. Kèt mesye, bon epi bon mwen kilè i fè la dat m voye misye, men kounya i fè katrè, katrè san m pa konnen, nèg ki pat pase lekòl sa yo. Sa m ka fè la, bon dat m voye misye menm, kot patnè sa menn. Bagay mwen menm depi m kontan avèl kòm m pral fèl je tou pase koute m di je m pral fèl je wi pase gen kèk bagay pou m ba li waw men m pa ka ret san lajan vre gad on tenten bon e wè li men ni mon nèg ou vre nan misye tounen kote w pral wap kouri tankou on ti djèdjè men met kas sou ou avanse sou mwen non vin non epi bon kòm la men monchè son gason e plim. Yo kote yo te voye m nan men m pa moun non men kay sa pa sanble gen moun ladan. Men ni, men ni, ey vire m tiw, vire, vire m ap touye w. Non monchè pa fè sa. Eben pale pale m sa w jwenn. Non m pa jwenn moun, pa gen moun nan kay la menm. Sa w fè menm, sa w fè, ou pa mande pou yo? Ou pa mande vwazinaj yo menm? M mande vwazinaj yo di m konsa pa moun sa pa ret la. Malfektè sa Bazika la son nèg menn li ka envizib menn. Men m pa konnen monchè, sèlman moun pa ret nan kay la. M wè pòt tou ouvè pa gen moun, kay sa pa sanble gen moun ladan menm. Men m tande yon moto wi, m gen tout entansyon kouri wi, sa w panse? Non non pap kouri menn, ann pale, sa w fè menm? M pa fè anyen annik m pa wè moun tounen. Ban ann ale, ann ale, ann ale. Tounen, tounen, kote w prale? An nou pa menm fizye w. Wè la, bon, plan nou gen pou nou rezoud la papa, men ni. Gon fi papa, ou wè tout, tout sa w wè m ap fè la, tout vi w wè m ap sakrifye nan forè a la, se pou fi sa papa. Mwen avè l nou pral rankontre la baz. Lè w jwenn li, mete w anfòm gason, mete w dye pase depi w rantre a pa vin fè ti bagay la pou vin fè misyon m rate non papa. Yo ann ale papa. Sa k genyen patwon? Pa non. M oblije rele w patwon paske pou tann dat ou fè m ap tann ou la. Ou konn depi kilè m ap tann ou la? Gad telefòn ou pou wè pou m apèl la. M gen obligasyon pou m reponn apèl ou kounya? Gad telefòn ou, gad telefòn ou pou wè. Èske m gen obligasyon pou m reponn apèl ou? Jiska mentnan m pa rive jis la non papa. Ou k ap travay avè m oubyen mwen k ap travay avè w? Youn ladan yo. Sa w ye menm? Youn ladan yo. Kisa w ye menm? Chwazi. Chwazi. Ou kòmanse twòp pou mwen wi. Non, epi, sa gen, an, bon, ok, ann bay tout bagay, diskisyon sa p ap mennen anyen pou nou. Ann bay tout bagay vag. Bon, kounya nou ka pran lamen, sa k pase? Enben, nou ka pran lamen. Kounya sa k gen menm, sa k cho? Kisa w deside? Adje, travay, bon, adje, bay, ou konnen mwen m pa la pou bay vag. Non, si se vag ou t ap bay la mwen menm avan t fè, se pa nenpòt kòb ou a pou m t ap tou retounen avè l, epi m pran lòt moun. Ou tande, ou tande, a monchè, bon, ou konnen mwen menm. M t ap tou retounen avèk kòb mwen epi m pran lòt moun. A monchè, yo, pase bon. E bon, mon jwa, e sa w panse? E kòman, ou menm ki mache avèk ti chen cho sa? Ah, ou konnen. Depi w a la rechèch, fò w konte. E sa l genyen sou zèl konsa? Mwen, m kwè misye plis sanble yon moun k ap defann ti madanm li. Epi sa, enben, sa w tande a. Ou panse misye ka ban m bon sèvis? Ah, mwen k vini avè li. Ou bon konn poukisa m te la. 4 plon nan tèt pap. Depi 4 plon nan tèt yon kote, se bon grenn l ap vini. Sa gen. M ba l ou. Yo mwen. Yo di w kòman m travay deja, bòs? M pa konn pase lòd defwa. E kòl kèl ti erè m plat. Paske m toujou mache sou. blòd. Nenpòt ti erè w fè, m plat ou. Ou pa bezwen pè. E kanpe tankou gason non, ki bagay pase drip sa, e pa drip w ap pase tou non frè m. A bòs la w ap pale wi oh. Misye se yon moun ki dèyè lajan. M pa konprann. M pa vin sou bagay jodi a. M pa vin sou pale anpil jodi a, se yon bagay m vini regle byen detèmine. E ban m nouvèl Jantiyòm. Ou deja konnen nèg sa. M ap pale frè m. M ap pale wi fout. M ap pale. Tann, si w gen yon repons w ap bay. Sa misye gen cho konsa? M pa konprann. E mwen ki mennen w la wi frè m. Pase dèyè. Pase dèyè. E ou konn deja konnen ti vakabon sa la e pwoblèm y ap bay nan zòn nan. Se mwen menm. M pa ka di w mabout non pase ou konn kiyès ki rele m. E kòman? Misye toujou ap chache m toujou. Ah monchè ah. Men nou bay kay la brèt pou mwen tanzantan. Tanzantan, tanzantan. Ka lage brèt sou li. A dwol. Enben, nou konn sa k ap pase la a, m vin la pou yon misyon ki byen detèmine. Sa n ap ban mwen la, nou pa chache ti mis la pou mwen. Monchè ah. Nou pa chache ti mis la mennen ban mwen, epi lè ti mis la vini pou nou regle tout bagay, pou nou konnen kisa n ap fè ak sa. Tout bagay sou kontwòl, tout bagay sou kontwòl. Anba n ale. Enben, go. Pa gen pwoblèm. Epi ma baz mache tankou gason, m te pale w deja. Mileysi, nou bon wi. Men mis la. Ou pa t konnen l non? Men li. An bon konsa ou fè deja? Ah, avanse. Ah. Wè. Kote mwen konnen mis la. Oh, lage m. Lage m. Mwen, mwen manzè. An nou gade la frè m. Mwen manzè. An bon la mitan la. Mwen manzè. E ou menm ki mis la? Wi, e mwen ki mis la. Montre manzè barak la pou mwen. Ki barak? Mesi. M pa pran nan sa m ba l. M pa pran nan ba l. Mesi. La lage m. Gade. Manzè brav. Ou konn pa pè. Manzè brav. Manzè brav. Manzè brav. Vòlò a genlè met pwen sou li tou. Pase ou pa konnen non papa. Avanse, pale a manzè. Pale a manzè. M ap pale avè w manzè. Wi, m ap tande w. Men zen. Ou pa konn kiyès ki avè w la la? Non, m pa konnen non. M mèt raple w kiyès ki devan w la? Ou pa konn tande pale de Mileysi? Non, m pa tande pale de Mileysi a non. Sa k Mileysi? Sa k te rive Jantiyòm nan, l ka reponn ou. Sa k te rive Jantiyòm? Se pa ou menm, m voye tire Jantiyòm kareman. Mwen menm se mwen menm. M tande y al chache w, ou pran swen Jantiyòm kareman. Se ou k ap bay pwoblèm nan zòn nan? Wi, lajan pou lajan m ap travay. Depi e pou kòb w ap travay, menm si se ou. Epi lè y ap pale avè w, baha vwa w tande. Non, fò w baha ou menm. Paske m ka fè w kado yon grenn katouch. Fò w desann ou tou. M ka fè w kado yon grenn katouch. Tirel, tirel, tirel. Ou pa konn ak kiyès w ap pale la. Mèt tirel. Eh non, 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 m pa nan sa. Kisa nou gen avè nou? M pa gen anyen avè nou non. Enben, y ap pale avè w, w ap fè w bann zizi, zizi bay. Men non, si m pa fè anyen. W ap mouri. M pa fè nou anyen. Tirel. Ou gen de chwa. Nou pa gen dwa tire m non. Ou gen de chwa la. Se mwen k ap pale avè w kounye a. Ok, m ap tande w. Se swa ou asepte nan pati pa m nan oubyen w nan pa jantiyòm nan. Kiyès ou deside? Sa pral depan de sa w ban m fè. Paske gon bagay pou w ban m fè, m ka pa chwazi. M p ap tire w kounye a paske m bezwen w pi devan. M ap ba w jwe yon wòl ki trè fasil. E pa yon manzè k ap di m desann, sa genyen mèt pou desann oubyen. Non. Misye twò brav. Misye poko, manmzèl poko janm konnen si m p ap fè l kado yon grenn bal anvan lajan. Menm bal li te rete pou jantiyòm nan m ka fè w pran l. Gade lè y ap pale. Ou konn kisa w pral fè la? Ou pral ka jantiyòm. Ou pral di jantiyòm konsa mwen retounen sou plato a. M pa vin pou lagè, m vin pou lapè. M ap envite l nan yon reyinyon demen apremidi a katrè. E tout moun nan zòn nan ap nan reyinyon, m vle wè l nan reyinyon pou tout moun wè ke m vin pou lapè. Ou menm menm chwazi ki pou pot misyon sa ale. Kòm misyon sa se ou menm menm chwazi ki pou pote l ale. Manzè renmen bay repons m ap tire l. M ap bay jantiyòm misyon an, men se si l dakò. Paske se pa mwen ki pral obligaw jantiyòm pou l fè sa l pa vle fè. Menm jan ou t al geri l la, m panse ou ka gen obligaw pou fè l sa tou wi. Men non, Pase menm jan ou te gentan al retire bal la pou li, kòm m pa konnen nan kisa, nan ki relasyon ou genyen avèk jantiyòm ou t al, jis ou te gentan pase pou mis li la non. Nan kwa sa n ap fè l retire bal pou tèt li? Se rele yo rele m, m pa ka pale, dayè m pa t rekonèt ou. Nan ka sa ou gen de chwa. M gentan fin pale deja wi, mwen m pa konn pale de fwa. Ok, se yon komisyon ou ban m pou m bay jantiyòm, m ap bay jantiyòm komisyon an. Epi si jantiyòm vle l ale. M ala se li ou pa asepte. M asepte! M ap bay komisyon an, se yon komisyon ou voye pou li, m ap bay li. Si l dakò li menm l ale. E ou gen obligasyon pou patisipe nan reyinyon an tou demen a katrè. M ka la, sa pa pwoblèm. Randevou a bò tab la, m ap tann ou. Ou tande sa m di w la? M tande w wi. Si Jantiyòm vle l prale, men m ap bay komisyon an pou ou, se yon komisyon m ba pou mwen bay. Ou menm tou m ap tann ou a 4 è. Si m wè Jantiyòm, paske m pa ret tou pre Jantiyòm. E si w pa vini, m konn kote w rete, m konn adrès ou, m ap fè w vini jan w vle a. Si w vle vin nan branka, m ap fè w vin nan branka. Ou vle vin nan anbilans tou, m ap fè w vin nan anbilans. Epi efase w devan m nan. Efase w devan m nan. M ka tire l wi. Men ti bouda l, si w konnen si pou yon sèl kay vwazinay. Atye, atye, pa lage konsa. Ou pa lage konsa. Enben sa genyen kounye a, sa n ap fè? Kounye a w ap ri avè m tou menm. A bon, ou konnen mis la e sou parèt la, pa lè l pase. M wè w prèske vle jwe wòl patwon kounye a. E sitou gen ti bagay ou pot pou mwen tou. Ase, nou pa ka pa souri non. M ale, m al jere w lè w rive. Kòman sa gen yon ti bagay toujou? Gòj mwen, gòj mwen cho. Sa w gen la? Ou deja mache avèk yon ti djèdjè dèyè w la, m pa menm wè. Sa pa rele djèdjè? Mèsi papa. Lè m wè l ap mache la, l ap Tande mwen, mache kou m frè m, mache kou m. M pa ka ap jwe jwèt sou telefòn non mesye. Bon mwen, lè w ap gade la m cho wi. Paske men m vann zam Jantiyòm, men l voye m de yon kòb sòl. Men madanm nan pa ban m kòb sòl la pou m wè si m ta achte zam sa menm pa. De tout fason fò m jwenn a piti wi k m te vann zam nan. Si l pa vle ban m kòb la, m ap fann tèt. Ay nan san nan san nèt. Se sa m ap fè. Fò m reflechi pou m konn sa pou m fè. Oh, Lisa, sa k pase? Kòman ou ye? Anfòm, anfòm. Sa k regle? M la m poze. Kanpe, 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 kanpe bò isit pou pale avè m sa w genyen. M ap vini menm. Kouman w ap vini la de men nan tèt? Jodi a m kwaze a Mileysi. Ki Mileysi? Pa di bagay sa a non. Ki kote w wè l? Kote w wè l? Jan m bezwen Mileysi. Non, Mileysi pa nan bagay lagè ankò ansanm avè m. Ou fè m flou. Bon Mileysi ap chache nou pou l tiye nou, di l pa nan lagè ankò. W ap trèt nou? Non monchè, pa fè sa. M te kwè. Okontrè, ban m di w. Okontrè, li bezwen de Jantiyòm, li pale ansanm ak Jantiyòm. Li di bon reyinyon k ap fèt demen a 4 è, li pa la tou. E pou nou ka di Jantiyòm sa, paske bezwen mete yon lapè, li di anpil moun ap la. Li di sa fè l ap reyini anpil moun, paske li bezwen e pou moun yo ka konnen ke se lapè li bezwen mete ansanm ak Jantiyòm. M panse si se yon bagay mal li te bezwen fè Jantiyòm, li pa t ap rele menm konsa non. Atche, ou kwè nan bagay sa ou menm? M kwè ladann wi, paske l pale avè m byen. Se bon misyon yo voye w fè? Misyon? Ou panse m t ap nan bagay sa? Ansanm ak Milesi, mwen menm? Bon, e yon moun, yon moun m pa menm rekonèt. M pa rekonèt Milesi. Ebyen ok, n al kay Jantiyòm si nou yon bon nouvèl konsa. Wi. M ta lave tèt mwen nan dosye sa. Devan nou. M ba w sekirite. Oh, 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 oh. Oh, se pa ou? E ou m ap boske la, e ou m ap boske. E ou m ap boske. Mezanmi, gade mis lan, gade mis lan. Ou jwenn kòb sòl la, ou jwenn kòb sòl la. Kòman w ye mis? N ap gentan pale pawòl sòl la. Bay sòl sa bay. Sa k pase, sa k pase? Nou sove. Fè mis la eksplike. Milesi, Milesi di konsa. Ou jwenn avè Milesi? Wi, m jwenn ak Milesi talè. Ti Blak, ou jwenn avè Milesi tou avè zam nan men w pa fize? Ou jwenn avè Milesi, Ti Blak? N ap, kite l fin pale non, kite l fin pale. M jwenn ak Milesi lòt bò a la. Milesi di m konsa, gon reyinyon k ap fèt demen. Bon, Milesi pa kanpe sou lagè ankò. Bon, jan Milesi pale a, ta sanble Milesi bezwen met fen nan sa. E mwen menm m t ap kontan sa tou paske mwen menm bagay sa ban m pwoblèm tou akoz ou konnen m te pran swen w. Sa te koz Milesi gen pwoblèm. Men kòm Milesi pale avè m byen, m konprann jan l pale, li di gon reyinyon k ap fèt demen a 4 è, y ap envite anpil moun ladan l. Li di pou m di w sa, pou w ka ale nan reyinyon an tou, li di pou l mete yon fen nan bagay gè ki gen ant ou menm avè l la. M pa konnen pou ou si sa pa t enpòtan. Ah, mwen pral nan reyinyon an wi mwen menm, paske mwen m bezwen wè tèt mwen nan pwoblèm sa. Ti Blak, E jiska mentnan, jiska mentnan ni ou menm, ni ou ni mis la la, nou kwaze avè m la nou di m konsa wi m wè kè nou kontan pou m tande nou, pou m tande nou, e ranste n ap ranste la. Oh.